Mwen remake ke anpil paran pè disipline pitit yo, ou dimwens korije yo, lè pa egzanp timoun sa yo fè bagay ki mal. Kèk paran di ke yo ezite fè sa paske yo pa vle pitit yo vin rayi yo. E anpil lòt paran tou di yo kite timoun yo fè sa yo vle, e sou pretèks ke pitit yo gen dwa pou yo egzèse libète yo, jan ke yo menm timoun sa yo ta vle. Nou disipline pitit nou lè nou antrene yo pou yo swiv règleman, lè nou korije konpòtman yo, ou menm lè nou fè peye konsekans move aksyon ke yo poze. E nou pa panse pèsonn pou yo vyole dwa pitit yo e pou yo abize pitit yo. E nou pa non plis inyore ke pitit nou gen dwa yo pou yo kapab pran inisyativ yo, ou dimwens pran desizyon kèk fwa, e tout lè fwa ke desizyon sa yo kapab nan avantaj yo. Men yon rapèl ke mwen menm avèk ou dwe sonje avèk yo. Nou pa dwe bliye ke tou, malgre laj pitit nou yo genyen, ke nou menm kòm paran toujou gen wòl pa nou pou nou jwe. E ke nou pa dwe bliye tou ke nou toujou la pou nou sèvi yo gid, yon gid pozitif nan lavi yo. E nou pa dwe janm bliye tou ke responsablite nou kòm paran se pou nou anseye pitit nou yo, pou yo kapab disène antre sa ki byen e sa ki mal nan lavi a. Nou pa dwe pè di yo tou ke yo dwe fè chwa ki bon nan lavi yo, yon fason jisteman pou yo kapab konsève kòmsi lavi yo. Alò, se pa lanmou ke nou gen pou pitit nou ki fè ke nou dwe sispann korije yo jan ke nou menm nou dwe korije yo. Se pa paske nou pa vle pitit nou rayi nou ki fè nou pa dwe egzòte yo lè yo pale mal, oubyen lè yo aji mal anvè sosyete a, oubyen anvè nenpòt moun ki nan sosyete a. An nou pa bliye ke responsablite nou kòm paran se pou pitit nou mache nan chemen ki dwat. Malgre tantasyon e lòt zanmi, ou dimwens lòt moun nan antouraj yo, kapab vrèman vle egzèse sou yo kòmsi pou yo kite chemen ki dwat la. Oke? An nou ankouraje yo e pou yo swiv tout sa ki bon nan mond lan, yon fason pou yo pa lage tèt yo nan pwoblèm. E anpil fwa, ba nou nou menm paran yo plis strès. Alò, responsablite nou kontinye, menm lè timoun nan kòmsi li soti nan kay la. Nou gen responsablite kòm paran pou nou jwe wòl paran nou, pou nou kapab anpeche ke pitit nou yo kontinye oubyen vini yon enfliyans negatif nan mond lan. Lè yo gen enfliyans negatif sa nan mond lan, y ap detwi kominote yo, y ap detwi anviwònman yo, e anpil fwa tou, y ap detwi pwòp tèt pa yo akoz de move aksyon ke yo konn ap pratike yo.